Ou santi lavi w pa gen sans? Ou ta vle bay lavi w yon sans? W ap poze tèt ou kesyon, kisa w vo sou tè sa a? Ou vle bay vag? Pa bay vag. Ou ta vle fè tèt ou mal? Pa fè tèt ou mal. Pran san w gade videyo sa a jiska lafen. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Pa bliye ou menm ki fèk kwaze avèk chanèl YouTube sa, sèl fason w ka ankouraje nou se like videyo an epi klike sou bouton wouj ki make s'abonner an, w ap wè ti klòch lan parèt, w ap peze ti klòch lan, w ap wè 3 opsyon, tout, pèsonalize, aucune, w ap klike sou tout, konsa w ap youn nan premye moun k ap resevwa notifikasyon YouTube a chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Ou menm ki vle bay vi w yon lòt sans, premye bagay ou dwe konnen se ke ou gen enpòtans ou sou tè sa. Piga w mete nan tèt ou si w pa t vini nan mond sa, sa pa t ap chanje anyen. Piga w panse w se yon nil, paske w gen yon konsèy ou ka bay, ou gen yon souri ou ka bay, e w konnen byen enpòtans yon souri genyen, yon souri ka geri yon moun ki malad. Ou gen yon ti tan w ka bay yon moun, e menm moun ki pi pòv sou latè gen yon sipò l ka bay, d'une façon ou d'une autre. Ou dwe toujou poze tèt ou kesyon, kòman w kapab ede, ki sipò ou ka bay? Paske w gen yon sipò ou ka bay. Ou gen yon èd ou ka bay, ou pa nil, ou gen enpòtans ou nan mond sa. Se yonn nan fason pou w bay sans ap egzistans ou. Dezyèm bagay lan se lajwa. Ou bezwen bay lajwa yon plas enpòtan nan lavi w. Ou fache twòp mesye. Ou fè kolè twòp madanm. Sa pa vle di pa gen doulè. Lè nou di sa, sa pa vle di pa gen tristès. Men ou pa ka rezime lavi ak dlo nan zye sèlman. Ou pa ka rezime lavi ak plenyen tout jounen sèlman. Sinon, ou p ap wè lavi w gen sans. Sa pral bay regrè, pral debouche sou remò. Toujou kòmanse jounen w ak lajwa. Twazyèm bagay, se gratitid. Gratitid la se yon emosyon ki lakay ou, ki fè w santi w byen, paske w konnen pafwa nou konpòte nou kòm des insensés. Sa vle di kisa? Nou plis gade sa nou pa genyen, nou plis wè sa n pa genyen, ke nou pran yon ti tan pou n kontanple sa nou genyen, sa nou ye. Paske depi w engra, w ap toujou wè lavi pa gen sans. Atansyon, sa pa vle di nou pa gen dwa gen plis. Nou pa gen dwa viv nan abondans, lwen de la. Dayè, se pou sa gen evolisyon. Men lè w pratike gratitid, ou se yon moun k ap fonksyone dans le bon sens. Ou pa yon ensanse. Donk, se yonn nan fason pou w bay sans ap egzistans ou. Katriyèm bagay, se verifye kapasite w gen alenteryè de ou k ap dòmi an. Gade ofon de ou menm, oubyen verifye pou w wè èske w itilize tout kapasite w genyen nan ou a. Ou pa t konnen si w itil, men ou pa t konnen tou si w gen yon kapasite nan ou. Sa k fè w wè lavi pa gen sans pou ou? Se paske tout sa w ap fè chak jou yo gen yon bagay li manke, li pa konplè. Ki sa k fè lè w goute yon manje ou di l pa gou? Se paske w gentan wè ki sa l manke ki fè l pa gou a, li pa gen gou w bezwen an. Menm si w manje l, men w p ap satisfè totalman, paske pou ou manje a manke. manke yon bagay. Sa vle di kisa? Lè w vle bay vi w yon sans, li vin otomatikman yon bezwen pou ou. Paske toutotan w pa fè l, ou p ap santi w anpè enteryèman. Senkyèm bagay lan se idantifye sa w ka fè a. Ou bezwen konnen nou tout gen yon bagay nou ka fè byen, sa w konn fè a. Si w pa idantifye sa w ka fè a, w ap toujou wè lavi pa gen sans pou ou, paske w ap fonksyone nan chan yon lòt moun. Donk, lè w idantifye sa w ka fè a, se yonn nan fason pou w bay egzistans ak vi w. Ou te renmen videyo a? Bay videyo a yon like, pataje videyo a bay yon moun ou panse l ka itil li, epi kite yon kòmantè pou nou.